Se konsa nou antre lakay ou nan nimewo espesyal sa, emisyon Ayiti Kilti, yon fòma pou n kapab toujou fè w konnen byen li enpòtan pou fè prevansyon kont kowonaviris, yon mikwòb oubyen yon viris k ap bay anpil pwoblèm atravè lemond. Se sa k fè n ap toujou konsidere oubyen ankouraje w mache avèk yon mask, avèk sanitizè pou lave men w, oubyen dlo klowòks ou, oubyen savon lave men w pou kapab pwoteje tèt nou. Nou pa pou kont pa nou nan emisyon jodi a la, nou avèk yon bon kamarad, yon fan enkondisyonèl emisyon Ayiti Kilti, Sonel Lazarre. Monchè kòman nou ye? Nou trè byen chè frè, ou menm? Nou la, nou anfòm. Nou pati pou nou fè yon bèl emisyon jodi a la, an diw sa. Donk, nan emisyon jodi a la, nou pral pale de anpil, e nou pral montre yon pakèt evenman, yon pakèt bagay, yon manyè ke pou ou menm ki lakay ou an karantèn, pou w kapab byen detann ou. Nan emisyon jodi a, nou pral pèmèt ke ou viv sitou mizik evanjelik la nou konn toujou pase a. Nou pral pale osi de, nou gon repòtaj sou chodyè, sou pwofesyon chodyè. Ou menm k ap manje nan chodyè, k ap fè manje nan chodyè pou konnen ki atizan sa yo oubyen moun k ap travay pou reyalize chodyè sa yo, kisa yo fè, kòman yo reyalize sa. Wi, yon pakèt bèl videyo klip nou pral pase. Nou pral gen Karantèn Ayiti avèk BIC nan nimewo espesyal sa. E Sonel, nan sinema ayisyen an, n ap pase sinema pou moun yo jodi a. Kisa n ap fè moun yo wè jodi a la? Alò, nou gen yon bèl movie de Madam Claudy Ferdinand. E se yon movie tout moun ta renmen gade e nou mèt mete nou prè pou nou gade movie sa e n ap kontan wè Ferdinand kòman l ap evolye talan l nan movie sa. Egzakteman. Donk, nou pral fè w viv sinema ayisyen e n ap pote yon pakèt bèl videyo klip, pwovèb kreyòl la nou p ap janm bliye l, n ap toujou pote l tou e avèk yon pakèt lòt dosye, men se touswit jiskaprè poz la. Ayiti Kilti Ayiti Kilti se yon emisyon ki la pou bay bon jan distraksyon ak anpil enfòmasyon sou sa ki gen pou wè ak kilti nou. Ayiti Kilti la pou voye monte tout bèl bagay ki nan kilti lakay. Humm, c'est notre danse, notre musique, notre peinture, notre mode, notre sculpture, notre cinéma et même plus encore! Nou retounen aprè poz la, mèsi paske w toujou branche Storm TV pou swiv emisyon pa w la, Ayiti Kilti. Ayiti Kilti se yon emisyon sosyokiltirèl, edikativ e enfòmativ. Nou konnen nan Ayiti Kilti nou toujou pran plezi avan nou kontinye avèk tout meli nou pou nou priye avèk yon chan evanjelik. Sonel, ki chan n ap pèmèt ke moun yo viv nan nimewo espesyal sa a? Se yon trè bèl chan ki rele Temwanye de Salomon Lira. E chan sa a nou dedye li avèk tout moun an Ayiti k ap soufri de kowonaviris e menm aletranje. E nou dedye l a plizyè fanmi kòm la fanmi François, la fanmi Lazarre e dotre fanmi ankò an patikilye nan peyi Dayiti. Paske nou konnen Ayiti bezwen anpil priyè e n ap dedye chan sa egalman pou Ana e Kerline Jean Baptiste ki t ap fete semèn nan mwa avril la, semèn pase. Donk yo te repwoche n de sa, nou voye chan sa, nou dedye alò videyo klip sa pou yo menm. Epi n ap dedye videyo klip sa osi pou Miliène Jean, anfèt makomè e sa e son mari, ensi ke ma fiyèl, vwala. Se pou yo menm e avèk tout moun k ap soufri, k ap tann yon temwanyaj. E nou kwè ke Dye ap bay Ayiti temwanyaj sa, nou p ap klase pami peyi ki te gen anfèt de gwo, de gran ka de mòtalite nan kowonaviris. An nou swiv temwanyaj de. Salomon Lira. Deklare yon bagay sou tèt ou o non de Jezi. Come on. Mèsi a ou menm ki sot swiv videyo klip sa de Salomon Lira temwanye. Paske tout moun nou kwè chak grenn Ayisyen ap tann yon temwanyaj vivan jan yo di a. Alò, se pou n kapab kontinye priye pou peyi a, pou Bondye pwoteje nou. Paske Ayiti pou Kris, Kris pou Ayiti. Nan Ayiti Kilti, nou toujou pote yon pwovèb kreyòl avèk eksplikasyon l. Sonèl, nou konnen Ayisyen nan natif natal toujou renmen pwovèb. Èske w renmen pwovèb kreyòl? Oh wi, anpil, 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 anpil. Ebyen, medam e mesye, pwovèb nou gen pou ou jodi a, li anonse ke sa w fè, se li w wè. Vwala. Sa w fè, se li w wè. Donk, Sonèl, èske sa konn rive w lè w ap pale, ou konn renmen ap site anpil pwovèb? Oh wi, anpil, anpil. Yes. Ou renmen pwovèb kreyòl yo? Anpil, anpil, anpil. Vwala. Chè telespektatè, pwovèb kreyòl yo, yo mare nou avèk fondalnatal nou. Fè konnen nou se Ayisyen, Ayisyen otantik. Wi. Donk, sa w fè, se li w wè. Sa sa vle di pou ou, Sonèl? Bon, an jeneral, sonje ke n ap viv nan yon moman ki trè difisil kounye a la, avèk yon kesyon de kowonaviris. Si ke nou pa respekte yo, ebyen sa ke nou fè, se li ke n ap wè. Piske y ap goumen pou nou, y ap goumen pou sante nou. Evidaman, sa w fè se li w wè, pwovèb kreyòl la, li gen reyalite oubyen gen yon eksplikasyon ki kapab aktyèl ladan l. Paske dirijan yo oubyen moun ki anfèt espesyalis yo di w, kowonaviris ou kapab pran l lè w ap pale avèk yon moun ki te gen l, l ap pale avèk ou, donk li kapab transmèt nan gout k ap sòti nan bouch li yo. Donk, yo di w pa mete men nan nen w, pa mete men nan bouch ou san l pa lave, pa mete men nan zye w. Toujou itilize yon kach nen oubyen yon sanitizer, lave men w souvan, prè de 28 a 30 segond, e fè l souvan. Donk, si w di ou menm, bon, kowonaviris se politik, mikwòb pa tiye Ayisyen. Donk, ou pral tonbe nan pwovèb la, sa w fè? Se li w wè. Donk, w ap wè ke ou pral kouche lopital, epi sa k ka rive? Dirèkteman a lamò. Ou ka a lamò, ou ka al nan mòg. Men, lòt faz la, si ke yon moun ta di, bon, dirijan yo di, fò m respekte prensip ijyèn yo, lave men m, dezenfekte kay mwen, pa pale avèk moun souvan, pa al lakay moun souvan, ret lakay ou, avèk le mo kle, epi mete kach nen lè w ap sòti. Donk, si m respekte prensip sa yo, sonje sa k ap pase? N ap gen yon pli bon chans pou nou konbat kowonaviris la. Egzakteman. Mezanmi, sa se pwovèb nou pote pou ou jodi a la. Sa w fè, se li w wè. A tout suit. Ay, bagay la rèd. E nou zanmi m yo, ke pasa? Èske n tande pale de kowona? Yo di se yon viris ki pa jwe, wè. Se met kò ki pou veye kò, wè. Fò lave men w detanzantan. Pa bay lanmen, pa pran lanmen. Piga n bobo, fò n estène nan bra. Daprè sa yo di, li fè anpil dega. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Si w santi kò w cho, zanmi, pa pèdi tan. Pran yon telefòn, rele lan lopital. Pa krache anlè, pa krache atè. Piga w panike si w pa konn kisa pou fè. Rele otorite yo, ya va di w kisa pou fè. Si w santi w ap tranble ou w ap touse, ou pa ka respire, ou vle toufe. Zanmi, pa fè tèt di, fòk ou tande tou sa yo di. Zanmi, pa fè tèt di, fòk ou tande tou sa yo di. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Solidarite, solidarite zanmi, solidarite. Wè, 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 yeah, yeah, yeah. Solidarite, solidarite zanmi, solidarite. Wè, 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 yeah, yeah. Kowona, li ka fè anpil dega. Se met kò ki veye kò jan. Lave men w zanmi detanzantan. Mezanmi, kowonaviris pa yon fatalite, se yon reyalite. Depi lè maladi sa deklare. Li gentan fè plis pase 8000 mò sou latè, li gaye kò l nan plizyè peyi, e li ann Ayiti. Men kijan pou nou pwoteje tèt nou. Lave men nou ak dlo pwòp avèk savon. Pa bliye fè sa souvan pandan jounen an. E lè n ap touse, touse nan yon mouchwa oubyen nan manch rad nou. Swiv enstriksyon otorite leta yo bay yo. Pandan n ap pran prekosyon, m ap prezante w yon pwodui ke w pa ka mache san li. Fongobacter. Fongobacter se yon pwodui ki bon pou moun ki gen gòj fè mal. W ap touse, Fongobacter bon pou ou. Se yon gwo zam pou fè prevansyon kont kowonaviris. Ki konbat bakteri nan bouch e ki libere bouch ou, ba w yon bon alèn. Achte l. Pran yon ti bouchon, gagare l, kite l yon ti tan nan bouch ou. Epi krache l. Yon ti bouchon 3 fwa pa jou. N ap jwenn Fongobacter nan tout famasi nan peyi a. Pou kòmand, rele nan 28 13 05 18. Avèk Fongobacter, nou pa pè kowonaviris. Hey, tout fanm ki djanm chwazi Campo. gason te sèvi ak Kampo. Pou cheve ou bèl, chwazi Kampo. Yo di lavi pi bèl avèk Kampo. Kampo, Pou cheve ou pouse, pou zong ou bèl. Yeah. Pou cheve ou pouse, fè zong ou bèl. Mwen konseye Kampo, sa se pou bote ou pou toujou bèl. Chwazi Kampo. Medam, file zepon nou ak Kampo. Tout fanm ki renmen bèl cheve, bèl zong, bèl po, sèvi ak Kampo. Kampo. Sa ki la brother? Sa ye la brother? Brother, si m di nou sa k rive m la, nou pap kwè m non men. Sa k pase? Pwoblèm, pwoblèm. Yo, ou pa bezwen pwoblèm, ou konn pwoblèm. Men, jere sa. Sexting. Ale papa, wa ban nouvèl. Mesye, mesye. Eseye sa. Wow. Thank you, brother. Thank you, brother. Jere sa. Kò moun toujou bezwen fè ak vitamin pou l rete djanm. Kò w bezwen Ferton, bon jan siwo ki gen fè ladan l e li gou. Woy, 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 se Ferton nou vle. Timoun kou granmoun ap mande l. Ferton, woy, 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 se Ferton nou bezwen. Espòtif kou elèv lekòl ap mande l. Ferton, Ferton, Ferton. Ferton s on towo, se yon pwoteksyon kont maladi. Ferton toke kòn li ak tout feblès. Pran yon ti kiyè Ferton chak jou egal anpil jèvrin. Se pi bon sipleman wi. Se Ferton ki pi bon fè la wi. Nou mèt kwè m wi. Ferton, Ferton. Li an siwo ak konprime. Se Ferton ki pi bon fè la wi. Ferton. Ferton vini an kapsil pou granmoun e siwo pou timoun. W ap jwenn Ferton nan tout famasi. Mèsi paske w toujou branche Storm TV pou swiv emisyon pa w la, Ayiti Kilti. Ayiti Kilti se yon emisyon ki la pou fè w renmen kilti w, renmen peyi w. E pandan ke tout moun an karantèn, ou chita devan lakay ou, ou pa sòti e devan ekran televizyon w pou swiv emisyon pa w la, Ayiti Kilti. Depi mas dènye, aprè yo fin anonse kesyon yo jwenn 2 ka kowonaviris nan peyi a, Enzo Group e Chokarella la toujou fè yon manyè ke pou detann ou, ou menm ki an karantèn, ou menm ki rete an konfinman, pou kapab distrè w, pou kapab epanouyi w, paske nou pa ka rete strese sèlman sou kowonaviris, fòk nou detann nou pou strès pa pote nou ale. Pami tout atis ki pase nan emisyon Ayiti Kilti oubyen sesyon karantèn Ayiti Kilti lage, nou chwazi nimewo 3 a ki se yon atis ke tout moun renmen anpil. Èske ou konn atis sa a? Wi, mwen konn atis sa a. Se atis pa nou, atis peyi a, BIC. Yes, egzakteman, BIC se atis peyi a. Donk nou te chwazi nan nimewo espesyal Ayiti Kilti a pou nou fè w viv sesyon Ayiti avèk BIC. Meyè bagay la se kite yo swiv epi y ap wè pou yo menm. BIC. Bonswa, bonjou tout moun. Avèk ou, atis pa w la, BIC Tizon Dife. Menm jan avè m, ou okouran ke semèn sa yo, jou sa yo, mwa sa yo, le monde est en confinement. Sa vle di, modòd la se tout moun rete lakay ou. Gen anpil plenyen, gen moun ki di poukisa pou m rete lakay mwen lè m pa gen manje pou manje lakay, poukisa m ret lakay lè m pa ka pran swen timoun, se nan lari m al bwase. M kapab konprann, wi, nan sans sa w kapab gen rezon men lemond poko jwenn on pi bon metòd. Y ap travay, syantifik ap travay sou maladi a, men pou le moman yo rann kont ke pi bon atitid pou w genyen se rete lakay ou. On lòt kote, ret lakay la nou konnen li annuiyan tou. Ou leve chak jou nan menm kay la, lakou a, anndan, epi li vin raz, li vin fad. E se pou sa, kòm mizik se youn nan pi gwo terapi ki genyen, nou menm atis yo, nou deside vin jwenn ou lakay ou ak yon ti moso terapi, ak yon moso plezi pou n pataje ansanm avèk ou de moman ki kapab evite ou gen plis strès pandan w lakay ou a. M ap remèsye tout moun ki pèmèt ke mwen rive lakay ou. M ap remèsye w ki pral enjoy show sa avè m. Dayè fwa sa w gen tan. Gen de fwa w konn pa gen tan non. Men fwa sa ou gen tan. Chita, an nou enjoy live session sa ak BIC Tizon Dife. Si w pa prese, ann fè yon ti koze. Chita m ap gade w, sanble se tout bon bwa mare. Pòtoprens, kouman sa ye? Ban m nouvèl Granri, Boulva Janjak Desalin. Kòman w wè Bwòdmè, pale m de Lasalin. Pòtoprens, adje Bondye. Èske jou koulye, ti nèg ap pise sou pye madan kolo? Èske jou koulye, si l fon ti farinay, nou nan dlo? Èske jou koulye, se mòn ap snife siman nan bokal? Si se konsa, li poko nòmal. Pòtoprens kapital, Pòtoprens tèt fè mal. Pòtoprens chabon dife, Pòtoprens Kosovo, Pòtoprens mafyozo. E, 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 Pòtoprens pil fatra, Pòtoprens anreta, Pòtoprens agonize, Pòtoprens kolera, Pòtoprens kowona. Yo di m gon pwoblèm, twòp timoun ak alimèt. M oblije mande, èske vil sa pa gen grandèt? Pòtoprens, men fòk nou pale. Yo di m gon fanfa, vyolansèl mayestwo, fizi ap chante, refren Dolby Stereo. Pòtoprens, adje Bondye. Èske jou koulye, ti fifi ap kouche pou plat manje? Èske jou koulye, jenès la se yon fizi chaje? Èske jou koulye, frè avèk sè ap kwaze lepe? Si se konsa, nou bezwen chanje. Sonel, èske ou toujou, èske ou santi w ap byen pase la? Oh wi, oh wi, n ap byen pase la. N ap byen pase. Wi, pa bliye, nou sou plas Dèlma 5. Dèlma 5, sa se yon plas, se youn nan plas ke majistra Wilson Jeudi li te elabore oubyen repare pou rann ke tout moun kapab vin distrè ou. W ap wè ke pa tèlman gen anpil moun sou plas la, paske menm mwen avèk Sonel nou respekte 1 mèt, 1 mèt la. Anviwon 1 mèt, 1 mèt 50 la. Sonel, m toujou gen kach ne pa m nan. Èske ou gen kach ne pa w la? Oh wi. Men kach ne m deja nan men m, e m ap tou envite tout moun pou yo kach ne yo nan men yo toutan. Evidaman, nou mande tout moun mache avèk kach ne w paske li enpòtan lè w pral nan mache, ou pral travay, ou pral moute bis oubyen kamyonèt, mache avèk materyèl sa yon manyè pou w pa pran kowona, pou w pa bay kowona. Pa bliye, ann Ayiti, nan semèn sa, nou gentan pase avèk plis ke, oubyen anviwon 40 ka moun ki enfekte de kowonaviris. Donk, an nou di, mwen menm m p ap bay e m p ap pran. Nou pral pale de chodyè. Tout moun konnen ou pa kapab fè manje san w pa gen chodyè. Chodyè, yeah. E li kiltirèl, li tradisyonèl ann Ayiti. Chak grenn Ayisyen gen yon chodyè lakay. Gen moun ki gen tout nivo a. Gen piti, gwo, mwayèn, mwayèn, laj. E gen menm moun ki gen ti chodyè 3 ti pye. Sa e chodyè moun espesyal ki konn sa y ap fè avè l. Donk gen tout kalite chodyè. Donk nou pral pale de bèl pwofesyon sa a. Gen moun ki inyore l, men pa bliye si pa t gen pwofesyon moun k ap fè chodyè, mwen avè w, Sonèl, èske nou pa t ap manje? Nou pa t ap ka manje. Donk se gras avèk chodyè. Nou pral pèmèt tout moun wè yon repòtaj de afè chodyè. Evidaman, chodyè se afè pa nou. An nou swiv repòtaj sa. Mwen rele Frankel Antoine. Mwen lan aktivite a depi an 88. M te gen plizyè kòlèg lan afè chodyè a egal m te wè y ap fè li, lè sa e lavil nou te ye. Men aktyèlman, lavil la vin tèlman yon ti jan bay pwoblèm, kounye a nou vin deplase, ki vle di nou vin ap bò isit lan toujou ap pa dè seminè. Ki enpòtans sa gen lè moun ap fè chodyè? Sètadi ke ou konnen nou yon moman bagay yo enpe difisil, ki vle di e pa pou nou tèlman yon aktivite nou jwenn, men apatanke se li n konnen, se li pou nou fè. Aktyèlman la, nou ladan l toujou la, men aktyèlman peyi a vin tèlman vin kòmsi devalorize lan men nou. Bon, sètadi ke metye a li toujou lan men nou, men nou prèske pa konn sa pou nou fè ankò. M gen madanm, mwen gen 4 pitit. Bon, sètadi ke se ak pati chodyè a, lan pati chodyè a m ye a, se avèk li ki m degaje m fè kèlkeswa bagay. Nou renmen l poutèt nou pa gen lòt bagay ankò, se li n konnen. Oblije se li n adopte. Se yon metye li ye ki vle di kèlkeswa sa w fè a, w ap tou kapab jwenn li. Nou kapab fè chodyè, bon, tout pati chodyè a, nou kapab fè ladan. Kouvèti, nou ka fè ti bonm, bagay sa yo, ti plato, ti pralon, bagay sa yo. Men aktyèlman, e nou ladan l pou kont nou, nou pa gen anplwa, nou pa gen prete anyen. Bon, ki vle di sa n ap fè a, kòm si m ta di w li kòm nil, paske sa w fè a, se ladan li menm pou bay madanm, pou bay timoun yo manje. Bon, lè si w betize, aprè ou te gen dwa pa t menm ka jwenn kòb pou w reachte ankò. Nou gen moun ki konn vin wè nou, menm lè ke yo ta pwomèt nou, bon, apre yo fin pwomèt nou, nou fin ap antann nou, apre lè, apre y ale nou pa janm wè yo ankò. Si pa egzanp ke se yon bagay y ap fè pou nou oubyen y ap prete nou, li t ap trè enpòtan pou nou. Paske nou pa gen anyen nan men nou. Jan w wè la, lè lapli tonbe la, li koule. Li koule. Bon, m ta renmen kraze l la, menm tòl dezyèm men an, yon fèy tòl dezyèm men ap vann 400 goud, 250 goud, Salomon. On ti kal bwa, yo mande w nenpòt 300 dola pou 2 ti kal bwa. Yon jan w wè non la, m ta renmen rekraze l, men rekraze a pa fasil. Non pa mwen se Miguel. Miguel mwen chodyè lè m vin premye lè m rekonèt kote fè chodyè se te 2009. Bon, paske ke mwen te vin malad. E si sa m te gen te vin fin vann. Bon, afè m te vin pa bon. E la m te wè m te ka lage m pou m defann tèt mwen ak pitit mwen. M te oblije se li m te kenbe. E se sa k fè jodi a se la e ladan l. Bon, m pa fin di ladan l m ap sèvi m. Men se li ki espwa m. Men vrèman, kote jis jounen jodi a se 2012 la pou 8 janvye. Bon, nou gen mesye balans yo k ap achte pou y al GS, kounye a k ap achte fè pou y al GS. Apre yo menm, lè yo vle, yo vann nou yon ti bagay. Pafwa nou konn ale kòb la nan men nou, yo di nou yo pa ka vann nou, nou tounen avè l. Mwen fòje li, mwen prepare li, paske nou pa gen moun ki pou vin pran l nan men nou. Nou degaje n al pwonmennen nan lari a avè l. Sa yo ba nou pou li, nou bay li. Nou ka al vann li ankò paske nou pa gen moun ki pou vin pran l nan men. Nou ka fè chodyè a nan yon jou. Nan yon jou, men nan jou nou fè l la, nou gen dwa pa gen tan pou nou vann li paske n ap pran yon lòt jou pou nou prepare l apre sa pou l al vann. Premyeman, n achte planch, nou fè bwat, nou fè fòm nan, nou prepare fòm met la, nou fè fòm chodyè a tou, n achte aliminyòm, nou fè moul. Apre sa, n achte doum, nou fè founo, n achte brik, lam resò. Tout sa pou n fè ladan l, achte n achte l. Lè l fin cho, lè l fin fonn, nou netwaye l, nou retire mikwòb ki ladan l lan. Apre sa, nou gen yon tenay ki klanmse l, nou ta ba l yon klanms. Nou klanmse yon ti piti, nou drese l tankou yon manje n ap drese, n al met nan asyèt, n al vide nan fòm nan. Pandan moman nou fin koule l la, la nou ka vide dlo, nou afredi l, nou leve bwat la. Apre sa, n al prepare, nou sable. Mezanmi, kowonaviris pa yon fatalite, se yon reyalite. Depi lè maladi sa deklare, li gentan fè plis pase 8000 mò sou latè. Li gaye kò l nan plizyè peyi, e li ann Ayiti. Men kijan pou nou pwoteje tèt nou. Lave men nou ak dlo pwòp avèk savon. Pa bliye fè sa souvan pandan jounen an. E lè n ap touse, touse nan yon mouchwa oubyen nan manch rad nou. Swiv enstriksyon otorite leta yo bay yo. Pandan n ap pran prekosyon, m ap prezante w yon pwodui ke w pa ka mache san li. Fongobacter. Fongobacter se yon pwodui ki bon pou moun ki gen gòj fè mal. W ap touse, Fongobacter bon pou ou. Se yon gwo zam pou fè prevansyon kont kowonaviris. Ki konbat bakteri nan bouch e ki libere bouch ou, ba w yon bon alèn. Achte l. Pran yon ti bouchon, gagare l, kite l yon ti tan nan bouch ou. Epi krache l. Yon ti bouchon 3 fwa pa jou. N ap jwenn Fongobacter nan tout famasi nan peyi a. Pou kòmand, rele nan 28 13 05 18. Avèk Fongobacter, nou pa pè kowonaviris. Medam, file zepon nou ak Kampo. Tout fanm ki renmen bèl cheve, bèl zong, bèl po, sèvi ak Kampo. Kampo. Mesaj sa se pou w veye sante w. Nouvo Ferton orijinal la. Bouchon an fèt an blan metal, li pa bouche ak kapòt. Epi silvouplè, tig la byen enprime sou li. Tande byen wi, bouchon an fèt an metal koulè blan e li pa bouche ak kapòt. Epi, tig la byen enprime sou li. Veye kontrefason, veye sante w. Sante w, se pa w li ye. Yes! Ferton, fòs tig la. Kò moun toujou. toujou bezwen fè ak vitamin pou l rete djanm. Kò w bezwen Ferton, bon jan siwo ki gen fè ladan l e li gou. Woy, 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 se Ferton nou vle. Timoun kou granmoun ap mande l. Ferton, woy, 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 se Ferton nou bezwen. Espòtif kou elèv lekòl ap mande l. Ferton, Ferton, Ferton. Ferton s on towo, se yon pwoteksyon kont maladi. Ferton toke kòn li ak tout feblès. Pran yon ti kiyè Ferton chak jou egal anpil jèvrin. Se pi bon sipleman wi. Se Ferton ki pi bon fè la wi. Nou mèt kwè m wi. Ferton, Ferton. Li an siwo ak konprime. Se Ferton ki pi bon fè la wi. Ferton. Ferton vini an kapsil pou granmoun e siwo pou timoun. W ap jwenn Ferton nan tout famasi. Vwala, medam, mesye, ou sot swiv yon bèl repòtaj sou kesyon chodyè, fabrikasyon chodyè oubyen pwofesyon chodyè. Sonèl, jan moun, jan n t ap di a, si yon moun, si pa t gen moun k ap fè chodyè, moun pa t ap kab manje. Ase, menm kastwòl, se fè yo fè. Donk, chodyè a, se pa, gen moun ki panse chodyè se avèk fè l fèt. Non. Ak sa chodyè fèt? Ou gen klò, yo itilize tè, yo itilize klò e aliminyòm. Aliminyòm, jisteman. Donk, pou kapab fè fabrikasyon sa yo rele chodyè. Nan Ayiti Kilti, nou toujou pran plezi pote yon kout sinema pou ou menm, paske nou konnen sinema fè pati de kilti ayisyèn, li fè pati de fondalnatal nou. E gen yon pakèt atis oubyen yon pakèt reyalizatè, yon pakèt aktè ki bay kò e am pou yo lage kò yo nan domèn sa a, pou yo evolye. Nan emisyon Ayiti Kilti, nou toujou pran plezi nan chak nimewo nou yo pou nou fè w viv yon ti kout fim ayisyen, paske nou konnen ou pa ka sòti, pa bliye ret lakay ou si w pa gen yon bagay pou fè, e ki trè enpòtan, sispann al lakay moun pou pa ni bay ni pran kowonaviris. Men Ayiti Kilti ap ede w pou divèti w pandan w lakay ou devan ekran w. Nan fim ayisyen nou pote pou moun yo Sonèl, ki fim nou te di n ap pèmèt ke moun yo viv jodi a? Se yon movie ki a le titre de God Will, God's Will. Egzakteman. Se yon trè bèl oubyen trè bon movie ki sòti an 2018, se sa? E se byen reyalizatè a se John Semé. Se yon jèn reyalizatè. E sa ki parèt makan oubyen fè makan nan sinema sa oubyen nan fim sa, se prezans aktris prensipal la ki se Blondie Ferdinand. Wi, Blondie. Blondie Ferdinand ki se yon ayisyèn. Egzakteman. Anfèt, se movie ayisyen osi, wi. Donk se Ferdinand nou konnen, anfèt, Blondie, nou konnen ki se yon pasè de prezantasyon, ki jwe nan plizyè fim deja, ki chante osi, e ki gen, anfèt, non atis oubyen non li pote nan fim sa, se Esther. Donk, nan fim sa, yo montre ke li te gen yon moun li te renmen avèk li, ki t ap fè l pase mizè, ki t ap fè l fè jalouzi, li te kite moun sa, epi li t ap priye Bondye pou Bondye ba l yon moun, li di, menm si moun sa te avèg, li te paralize, l ap pran l, epi nan priyè a, Bondye reponn priyè a. Donk, sa l al jwenn, l al jwenn yon moun ki bwate, yon moun ki sou chèz, ki paralize. Se avèk moun sa, li te etone, li te sezi, men li te pran l kanmenm, epi apre Bondye vin geri moun sa, li mete l sou de pye militè. Se sa k fè nou dwa être respekte le plan de Dieu. E se sa k fè nou pral gade God's will kounye a, ki siyifi le plan de Dieu. Egzakteman. An nou swiv yon rezime de God's will. Alon bèl pla sa cheri. Poukisa w pa janm mennen m la deja? Ou renmen l? Anpil cheri. Kote w pwale granm maten la? Menm si m di w kay bò isi a pa pou mwen ankò. Kot frè w, John? Non men ki bagay John w ap vin di m la manmi? Ou pa wè m manmi? Gade m pou wè si m ka wè de John kounye a la non manmi. Mak bon la m ap pede rele w ou pa menm reponn telefòn nan. Esther, m kwè m di w pa vin lakay mwen san w pa rele m. Kòman figi w fè tris konsa? Papa w pap believe sa Marc fè m. Gen kèlke jou depi m pa tande l. Epi m leve m al lakay li. Kwè lè m rive kay Marc m jwenn Marc avèk yon lòt fi papa. Se Bondye kap pini w. Ou te sipoze swazi yon nonm de Dieu pou renmen. Menm jan avè w. Se pa ti vakabon abiye sa yo. Kilè wap peye m kòb mwen? Map genyen m baw kòb la wi bòs. Papa m bezwen w pou ede m fè chwa sa senyè Dye m pap ka chwazi yon moun pou m met nan vi m pou kò m senyè. Jezi papa m nan, m pa bezwen konnen si pye l te kase, si l te kokobe, si l pa t ka mache, l pa t ka tande, l pa t ka fè anyen, Senyè Dye, depi se ou k chwazi l ban mwen, m ap pran l, papa. Esther! Jodi a se jou delivrans ou, papa m voye m vin delivre w. Men. Please, please, please. Li pran 2 bal nan do, youn se nan senti l li pran ki rann li ap soufri yon complete spinal cord injury. Nan ka sa la pa sa m pral fè la a? Kisa m pa konprann, sa m pral fè la Paz? Tu n'as qu'à obéir. Obéir à la volonté de Dieu. Kòman w rele mademoiselle? Esther. Esther. M pral chèche John pou ou. Wi, mèsi. Esther, this is John. Oh oh! Sa se John? Mèsi a ou menm ki sot swiv yon bòn pati oubyen yon rezime de fim sa ki se Gabriel. Donk nou ankouraje John Céné pou kontinye pwodui e nou pwomèt chak telespektatè yo semèn pwochèn n ap vini ak yon lòt rezime yon lòt fim ayisyen. Nan Ayiti Kilti nou fè pwomosyon pou sa k ap fèt lakay sèlman. Tout sa k pase nan Ayiti Kilti se bagay ki fèt lakay. Yo di sa k fèt lakay rete. Lakay! Lakay se lakay. Lakay se lakay. Ah, ou konn pwovèb kreyòl yo. Vwala. N ap kontinye avèk show a. Ayiti Kilti se emisyon pa w ou dwe swiv. Se emisyon lafanmi kapab gade. Pa gen anyen ki endesan ladan l. Tout sa nou pase nan Ayiti Kilti se choz ki fè edikasyon, ki fè kiltirèl e ki fè evanjelik osi tou. Wi, nou pral pèmèt ke ou viv egalman yon, anfèt, fò w respire, yon videoklip. Sonel, ki videoklip n ap chwazi pou moun yo? Se yon bèl videoklip ki apèn sòti de Roody Roodboy e Darline Desca. Yes. Depi w vle kite m, ou vle abandone m, Bakyè. E mwen dedye l a Dafka François, ma belle chérie. Wi, nou dedye videoklip sa de tout zanmi ki renmen Ayiti Kilti, egalman pou tout moun k ap swiv show a, tout moun k ap selebre yon dat enpòtan nan vi yo, tout moun ki gen yon moun k ap ba yo pwoblèm, k ap fè yo fè jalouzi. Donk gen de lè ki rive fò w pran yon desizyon pou w di menm jan avèk Roody Roodboy, m pa kyè, hein? Kòman w di pa kyè an anglè, hein? I don't care. So, mezanmi, I don't care, hein? So, men m konnen ke gen moun, si gen yon moun ki sòti nan vi yo, y ap kyè, hein? Sa ap domine yo anpil, anpil, paske moun sa yo te chè pou yo. Men, n ap ankouraje, e ou menm tou, nan moman sa n ap viv la, gen anpil, nou konnen kowonaviris ap fè anpil aktyalite atravè lemond. Men fòk ou di ou pa kyè, depi ou respekte prensip ijyèn yo, ou respekte tout prensip ke dirijan, moun ki espesyalize nan domèn sante di w pou mete an aplikasyon, ou met tout an aplikasyon, ou pa kyè. E nou dedye videyo sa tou pou Jocelyn. Jocelyn, nou pa kyè, nou p ap pran, nou p ap bay. An nou swiv videyo klip sa, Nou pa kyè de Roody Roodboy e Darline Desca. An nou swiv. Instagram. Lè m boude m fache, ou di m kareman se pa dwa m. Vakans ou te vin pase nan vi m. Menm sou kabann ou pa menm ka pase anvi m. Pandan nan je ou m pi mal. Gen yon lòt ki deyò a ki bezwen mwen. Ou di m fè w bagay ki sal. Ou di w pa wè espwa avni w avè mwen. Si w vle kite m, vle abandone m, pa kè, oh m pa kè. W ap imilye m, w ap plede blaze m, pa kè, oh m pa kè. Se mwen k te fè erè, m remake w pa t janm mezi pye m. M te aprann viv avè w ak tout defo m te reziye m. Kounya ou jwenn yon lòt ou gentan bezwen egzile m. M te fè tout efò m pou m te ba w sa w te egzije m. Fò reflechi nan lavi sa. Ou pa santi w fè twòp pou laj ou. Ou fè nèg la pase pou fanmi w. E poutan se te mennaj ou. Ou trete m tankou yon vye rejè. Poutan se ou k te pye lejè. Mache ap ante tout berejèn. Tout sa w fè m yo la w ap peye l chè. Ou tèlman ban m bil m rele w bilolo. Toujou sou batay sou met kimono. Sou pawòl anpil sou meli melo. Aprè 2 zan m konnen w gen 2 nimewo. Lanmou n koule kou bato Titanic. Ou tou non demon espri satanik. Ou konn di w Dèlma e pou lamalik. Pa vin pran presyon pa vin bay panik. Oh, m pa kè. Oh, m pa kè. Non, m pa kè. Oh, m pa kè. Oh, m pa kè. Oh, m pa kè. Non, m pa kè. Oh, m pa kè. Ou pa menm ka mennen m sou pik makaya menm. Ah, m pa fout kè. Ale kò la geto red. Mwen menm dous menm. Mwen te kwè ou sot byen, anfen, distrè w oubyen detann ou nan bèl videyo klip sa de Rudy Rude Boy. Nou konnen nan Ayiti Kilti, si w wè nou byen chik konsa, jan Sonèl byen chik la, chemiz lan byen chita sou li, egalman sou mwen menm, se bòs Reynold Clotaire ki konfeksyone bèl kout sizo oubyen anfèt kouti sa yo. Donk, ou bezwen Clotaire Reynold, rele l anba nimewo k ap pase anba ekran an, epi l ap ba w bèl konfeksyon. Gen anpil lòt bèl dizay li konfeksyone ankò. Se jis rele l, di men modèl ou vle a, epi l ap ba ou l. E si w pa gen modèl tou, l ap pwopoze w modèl, e pa vre? L ap pwopoze w li. E nou di Clotaire bon bagay, e lefètke ou bay bon bagay, nou fèk kare konekte, rete an kolaborasyon pou n travay ansanm. Clotaire Reynold se bòs k ap bay bon travay avèk sizo l, avèk kouti li, li fè sa l vle avèk li egalman. Byento n ap prezante bèl kach ne li fè tou, ou menm ki bezwen kòmann, ou bezwen an gwo kòm an detay, ou kapab fè chwa Clotaire Reynold. Nan Ayiti Kilti, avan nou tèmine, nou toujou pote yon konsèy pratik, yon manyè ke pou nou kapab ankouraje telespektatè yo pou yo mete an aplikasyon pou yo kapab pwoteje tèt yo, paske nou renmen yo e yo renmen nou. San yo menm pa gen show e san Ayiti Kilti pa gen emisyon, paske tout moun lage nan, anfèt, nan kriz kowonaviris, n ap pwoteje tèt nou. E sa k fè nou rete a 1 mèt de distans epi n ap bay telespektatè yo plezi anbyans lakay yo. Konsèy pratik yo, Sonèl, si w ap kondwi, pa pran volan. E si w ap pran volan an, pa kondwi, paske yo de, yo pa mache ansanm. Yo pa mache ansanm. Wi. Ou gon moun w ap salye pou w fini show a? Mwen ta renmen remèsye tout popilasyon ayisyèn nan. Medam e mesye, tanpri kontinye pwoteje tèt nou, pwoteje fanmiy nou, rele fanmiy nou isi e aletranje, prensipalman pati dyaspora a, nou konnen sa k ap pase dan lemond mentnan. Kenbe kontak avèk fanmiy nou pou nou konnen kòman yo ye, epi pwoteje tèt nou avèk konaviris sa a. Pa mete anyen alalejè, oke. Rete an bòn sante epi rete gade Ayiti Kilti. Jisteman, rete gade Ayiti Kilti. Nou di mèsi avèk tout moun ki t ap gade show sa. Ayiti Kilti se emisyon pa w la ki pase chak vandredi de 7 è 8 è di swa, ki pase dimanch maten 8 è 9 è di maten e ki repase ankò le dimanch swa 8 è 9 è e ki pase le jedi 4 è 5 è dapremidi. Donk, sa k fè nou kapab pote emisyon pa w la, se paske nou pa vle ou rete strese lakay ou pou w kontinye ap panse avèk kesyon kowonaviris. Wi, ou dwe panse avèk li, ou dwe mete w an prevansyon, nan mizangad kont li menm, men fò w divèti w. Se pa kite l pote w ale, fò w detann ou depi w konnen w respekte prensip ijyèn yo. Orevwa e a la pwochèn! A la pwochèn! Mezanmi, kowonaviris pa yon fatalite, se yon reyalite. Depi lè maladi sa deklare, li gentan fè plis pase 8000 mò sou latè, li gaye kò l nan plizyè peyi, e li ann Ayiti. Men kijan pou nou pwoteje tèt nou. Lave men nou ak dlo pwòp avèk savon. Pa bliye fè sa souvan pandan jounen an. E lè n ap touse, touse nan yon mouchwa oubyen nan manch rad nou. Swiv enstriksyon otorite leta yo bay yo. Pandan n ap pran prekosyon, m ap prezante w yon pwodui ke w pa ka mache san li. Fongobacter. Fongobacter se yon pwodui ki bon pou moun ki gen gòj fè mal. W ap touse, Fongobacter bon pou ou. Se yon gwo zam pou fè prevansyon kont kowonaviris. Ki konbat bakteri nan bouch e ki libere bouch ou, ba w yon bon alèn. Achte l. Pran yon ti bouchon, gagare l, kite l yon ti tan nan bouch ou. Epi krache l. Yon ti bouchon 3 fwa pa jou. N ap jwenn Fongobacter nan tout famasi nan peyi a. Pou kòmand rele nan 28 13 05 18. Avèk Fongobacter, nou pa pè kowonaviris. Medam, file zepon nou ak Kampo. Tout fanm ki renmen bèl cheve, bèl zong, bèl po, sèvi ak Kampo. Kampo. Mesaj sa se pou w veye sante w. Nouvo Ferton orijinal la. Bouchon an fèt an blan metal, li pa bouche ak kapòt. Epi silvouplè, tig la byen enprime sou li. Tande byen wi, bouchon an fèt an metal koulè blan e li pa bouche ak kapòt. Epi, tig la byen enprime sou li. Veye kontrefason, veye sante w. Sante w, se pa w li ye. Yes! Ferton, fòs tig la. Ayiti Kilti Ayiti Kilti se yon emisyon ki la pou bay bon jan distraksyon ak anpil enfòmasyon sou sa ki gen pou wè ak kilti nou. Ayiti Kilti la pou voye monte tout bèl bagay ki nan kilti lakay. Mmh, c'est notre danse, notre musique, notre peinture, notre mode, notre sculpture, notre cinéma et même plus encore.